Kèk jou la m pa lage mesaj bonjou men m wè yon seri de nèg ap plede mande m sa nan kòmantè yo. Men mesye m vin jere nou jodi a man. Yow, e pa mesaj tou fèt n ap jwenn nan yon seri de aplikasyon deyò a k pa ka kreye okenn vibe anndan fanm nan non frè m. Konprann sa se yon seri de mesaj kote ke aprè fanm nan fin li yo baz m pap ba w manti man. Se pou ret nan may fanm sa pou l santi ke w se number one nan zye l. Konprann koz li pap janm ka jwenn yon lòt nèg voye jan de mesaj sa yo ba li frè m. Wè sa m di w la wi man. Alò just pran san w gad video a jiska lafen pou pa rate anyen nan sa m pral di yo ok man. Mesye n konn sa l ye deja. Si n gen kesyon se kontinye poze nan kòmantè m ap reponn nou chak youn apre lòt paske pwomès se dèt li ye man. Epi si n gon bagay nou vle di m baz just DM mwen sou Instagram man. Epi san pale anpil n pase byen rapid a video a. Tande ti mesye, nou pa ka ap pran tout bèt sa yo la epi n pa vle di m fè travay la man. Just peze bouton subscribe la epi aktive ti klòch la, retire l sou pèsonalize mete l sou tout pou YouTube ka fè w konnen chak lè nou lage yon video man. Ou fè l? Ebyen w valide wi frè m. San ke nou pap bliye di yon gran mèsi a chak grenn moun ki deja abòne ok ann avanse. Ti mesye, avan ke m ba n mesaj yo li enpòtan anpil pou m di nou, ou pa voye mesaj yo bay yon ti fanm ki pa merite l man. Se pou ti aske ti fanm nan merite mesaj yo. M toujou di n sa deja man. Konprann? Ou pral wè sa pa rapò avèk konpòteman fanm nan, kòman l aji ansanm avè w, kòman l fonksyone ansanm avè w, w ap santi sa e w ap wè l, w ap remake l, èske l merite l oubyen èske l pa merite l. Epi ti aske w voye mesaj la nan yon moman ke l pa atann man. Nan yon moman kote ke l pa t panse si w t ap voye ti mesaj bonjou sa ba li man. Depi w fin respekte 2 bagay sa yo man epi ann pase a premye mesaj la byen rapid. N ap di ke w leve lematen epi w deside voye yon bèl ti mesaj bay yon ti fanm man, san ke l pa atann, ou ka di l yon bagay konsa. Baby, kite m swete w yon bòn, ajoute de yon ekselant joune, pou m fè w santi ke se sèt jodi an m ka ap di w sa pa telefòn, men ou mèt kwè m, yon jou w gen pou w ap tande m k ap chichote ti mo sa yo nan zòrèy ou. Alò, bonjour ma sucrée. Yow! Wè apre yon mesaj konsa man, m p ap ba w manti baz, fanm nan pral imajine li menm ki pozisyone bò kote w, epi pou w ap chichote ti mo sa yo nan zòrèy li, la m garanti w baz ou soulve imajinasyon fanm nan man. Konprann, sa se youn nan bagay k ap kreye yon vibe ki egzajere anndan l, paske m p ap ba w manti man, se pa bagay fanm nan rankontre fasil pou nèg ap soulve imajinasyon epi kreye vibe anndan yo, kreye tansyon anndan yo baz, konprann, pou sisite emosyon lakay yo, wè sa m di w la wi man. Dezyèmman, ou ka voye yon ti mesaj konsa bay manzè, w ka di l, Mi amor, yèswa m wè w nan rèv mwen kote ke w ap eksplike m tout sa w vle reyalize ansanm avè m e tout kote w vle ale ansanm avè m. Vizyon sa fè m leve ak yon enèji ke m pa ka kontwole pou m ekri w ti mesaj sa jis pou m fè w konnen ke nan zye m ou vo lemond baby. Alò bonjour ma princesse. Yeah, ti mesye, m p ap ba n manti man. M pa ka imajine kòman ti fanm sa pral santi l lòske l fin li yon mesaj konsa man. M garanti w baz, ti fanm sa gen posiblite pou fè tout jounen ap panse ansanm avè w aprè ke l fin resevwa yon mesaj konsa de ou frè m. Mesye, m sere twazyèm grenn mesaj bonjou a pou nou man. Alò, si n enterese a plis mesaj toujou, al eseye de sa yo. Epi n a fè m konnen nan kòmantè yo, ok man. Epi pa bliye like videyo a. N ap di w a la pwochèn pou lòt nouvèl videyo. Ciao!